Hi guys! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Byenveni sou channel de Family Bonheur. Tande nou? Nou tande m byen? So, avan m kòmanse videyo a, m mande nou pou abòne a channel la, pataje videyo, like. Abòne a channel la, pataje videyo, like, epi kite yon kòmantè pou mwen. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon pou lè m lage yon videyo pou ka premye moun ki gade l epi voye fanmi w, zanmi w vin fè pati de fanmi mwen. Jodi a se dènye vlog mwen nan state sa. Ya, m oblije filme pou nou. La m sot achte yon bagay, m an bon reyalite. M montre nou yon ti bout nan otèl m t ap travay la ti. Yeah. So beautiful. Leswa li pi bèl. Li gwo timoun. Sa se ou ka antre la nan pòt sa ki make Cafe Milano. Tèlman gen antre, li gen antre lòt bò. Pou soti bò lakay la, li gen antre sa la, li gen lòt antre pi ba, li gen antre pi devan. Ya. Li gen yon pakèt antre. Tout sa se li menm. Sa e parking. Ya. Tout sa se li. Sa e parking pou moun. M tande nou tande m. Sa e parking pou moun ki vin jwe, ki vin fè vakans. Parking anplwaye lòt bò. Non lòt pati yo fè pou yo. M nan lari timoun. M gentan sou 4 studio la pou m chache yon kote m fè zong mwen. Pa gen youn ki gen apwentman pou jodi a. Pwoblèm. Ok timoun, m pale avè l. Oh ya. M vin nan dènye, si pa gen apwentman m bay vag. M pa fè zong mwen ankò. M a fè l lè m rive kote m prale a. Men m te vle fè l. Ou konprann? M te vle fè l. Kisa m t ap di nou? Wi, bagay sa m al achte. Timoun, m tèlman se yon moun ki pa renmen bagay ki rele reta. E sa fè tou m pa renmen lè yon moun ban m reta. Pa konn si se la, e pa sèl ayisyen ki pa renmen lè. Menm si se ayisyen tou, men pa tout non, gen ki respekte lè. Mwen m se youn. Depi w wè m an reta la, timoun, mare, m gen tout pwoblèm. M santi m jennen, m santi m, paske m pa renmen. Mwen mete w nan reta. M al achte sa yo di ap ouvè a 10 è. M rive depi a 9 è 50. Si m konn di m di nou timoun sa 10 è 20 moun yo ouvri. Men se paske black. Pa fòseman ayisyen black yo menm ki gen pwoblèm ale. Omwen 10 è 5 m ka konprann 5 minit de reta. 10 è 20 se rele m rele yo nan telefòn. M di men nou pa fucking ouvri a 10 è vre. Oh men y a pral ouvri. Yo kouche ap dòmi nan kabann yo. Pwoblèm. Ret branche. Si m jwenn apwentman m a fè nou sin. M gentan rive. M te gen apwentman la deja. M pa m te vini. M te gen apwentman a 1 è, li 1 è, lè sa dam nan pran yon lòt zong. Li 1 è 30 m chita. M al fè wout mwen. Depi w di m 1 è, 1 è. Si m vin la se swa ou ban m 1 è m vini. Se pa panse m gen tout jounen an devan m. M pral gade si yo gen apwentman pou jodi a, si yo pa gen. Men si yo gen. Paske m gen vòl. Ase. Yon apwentman timoun. M gentan wè se fini. Ret branche pou final la. Okay, 5:30. Your name, please? Yes. Okay, we see you at 5:30, okay? Nou pare timoun, wouleman de tanbou. Ya, pandan m rive a timoun, pandan m t ap fè ti videyo a, m t ap pale a. E gen yon ti dam anndan ki rele Queenie. Li fè zong, li fè zong byen. Lè m di nou lè m te vini dam nan te fè m chita. Lè m rive m jwenn li apèn fin yon zong, m mande l si li gen time pou mwen, li di m wi, li genyen. Epi m montre l kisa mwen vle. Ok. Ti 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 ti. Tèlman renmen l. Se pa grav. M renmen zong la, ya. M al mache dwèt griyen. M renmen, ya. Nou gen dwa pa wè bote jan l sòti an, li vrèman, vrèman bèl. E se premye fwa l fè l. Li tou pran foto pou l mete sou sit li. Ok. M renmen l, paske m kontan tou paske m te bezwen fè zong mwen. And lè fèt mwen pou m te fè l, m pa t fè l. Apre sa m vin ap travay. Sa m pa vrèman renmen fè zong mwen. E m pa renmen lè yo long, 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 long. Jan li al bon. M tou pè. E pa zong pa. Bon, sitou zong long, long, long. Tankou sa, ok. Paske li mezi zong m te ka genyen. Li ok. E pi se pa fo zong. Se yon jèl li ye. Bagay sa yo. And, yeah, I like. Di m nan kòmantè a si nou pa renmen l tou, paske mwen m tèlman renmen l. Bon, m ap vire kamera pou n ka wè bote an, ok? La m pral lakay mwen kounya. M pral fin penyen tèt yonn nan demwazèl yo. Epi pou n fè tan pou nou ale. Ban m vire kamera pou n ka wè zong lan. Ooh, wow. Sèlman sa m ka di, li bèl. M pase pa anndan pou m ka pa long avè nou. Ey, m ap swiv. Ayiti lè w al fè zong, moun yo, bon, m pa konn si kounye a sa chanje. Petèt si l chanje kounye a l ap pi bon. Paske w wè, yo fè zong ou la diferan. Min fè zong, afè moun nan chita avèk chè mòt, l ap netwaye zong ou anvan. Non, yo pa fè sa isi. Isi an la yo pa fè l. Ok? Si w bezwen fè full set, si w ap fè full set, gon moun ki netwaye zong ou anvan, yon lòt moun al kole fo zong yo pou ou. Si w ap fè full set. Men si se zong tankou m nèg vin fè just vin fè zong konsa, e yo pa nan chita, pou yo pase chè mòt, pase tout patati patata nan men w, apre pou yo kole zong lan. Li pran tan pou moun nan tou, e moun nan vin soti, li pa fè kòb. Bon, si sa chanje, li pi bon, paske lè konsa l ap pi mye, ou konprann? Paske vin sanse moun nan fè de travay a la, de djòb a la fwa pou nan men w. Antouka, mwen renmen zong lan. Demwazèl la se Queenie. Adrès li, m pa ka ba nou adrès lan paske m ap kite sa. M ap move. Ou konprann? Ay, men si yon moun ou Nevada la, ou bezwen al fè zong ou byen bèl, li fòt. E m ap swiv, m swiv yon pakèt bagay anndan. Se pa fò m di nou. Nou vwayaje, swiv egzanp. M ap gade la, timoun. Gen yo kat anndan. Yo kat. M vini, gen 3 nan yo se chita yo chita. M vini m mande pou Queenie. Queenie apèn fin fon zong, li tou pran. Queenie gen yon apwentman pandan li nan kòmansman, nou potko menm, m kwè l t ap bay jèl lan, li gen yon moun ki vini pou li ankò, moun nan chita. E kounye a l pral sèvi moun nan. Pandan moun nan chita ap tann li, li gen nenpòt 5 moun ki rele, ki pran randevou pou li, pou li jodi a. Sa vle di lòt medam yo pa, yo chita. Bon, pa gen jalouzi, pa gen anyen, ou konprann? Paske li fè travay li byen. Paske depi ou byen pati sa tou se li ki plis fè l, ki fè se pou li plis moun yo plis mande, se sa m ka di, m pa konn. Men, m tèlman, se yon bagay pou wè, lòt lan pran randevou pou li, moun nan di wi m bezwen Queenie, li di ya Queenie disponib a tèl lè, li di enben ok. Pa konnen, sof ke se yon egzanp li ye. E di nou ka gen, sa pa oblije pou gen pwoblèm ak sa, ou ka gen 10, 12 menm biznis yon sèl kote. Ki p ap, ki pa yon pwoblèm. Yon moun k ap travay yon kote, se ki gen 3, 4, 5 kliyan nan yon jounen. Li pa dwe deranje yon lòt. Poutèt ki sa? Sa, nou pa travay menm jan. Ou travay fason pa w, m travay fason pa m, li travay fason pa l. Si moun nan se fason m travay la l renmen, se mande pou mwen. Si se travay pa l la l renmen, l travay avè l. Wè Queenie mande m kote m, èske m fè zong nan men l deja. M di l non, premye fwa, li di m kote m jwenn li. M di l sou Facebook. Paske studio a poste design yo, modèl yo. Epi m wè pi fò modèl ki gen se Queenie ki nan yo. A vle di, ou konnen li k fè yo, nan videyo a li tou make non l. Mwen m te ka di, kòman antrepriz? M di antrepriz sa se pa m. Li gen non m. Sa vle di kidonk, m mande pou Queenie. Premye fwa lè m t ale avèk Queenie m te bezwen. Men jou an Queenie pa t dispo. Li pa t travay m kwè jou an. Sa l te an vakans. Jodi a la, menm moman wè m te di nou apretman m ap chache. M nèk rive. A bon, li fin a dam nan. Pandan m chita, yo panse se te full set m t ap fè, m di non. Epi m montre madam nan, li di ya l ap ka fè l. Epi m chita, m gentan fini. A kilè m t antre anndan? Lè m t ap pale avè nou an, li te 10 è konbyen? M rive anndan nan 10 è epi 10 è. Ann di m rive anndan nan 10 è. M p ap di 30 non, paske m fè 25 minit mache. M sot lòt bò a kote m t achte sa a 10 è. Non, sa m di la? Ya, yo ouvri lòt bò a 10 è 19. M fin pran sa m ap pran, m tou sòti. Kidonk m rive la kote la a 10 è. Ann di 10 è 50 yo. Paske la li 11 è 50, inèdtan. Pa fin nan inèdtan, dat m fini la m ap pale. Ok? M swete nou renmen ti pataj yo. Jan m te di nou an sa e vlog lan. Dènye vlog mwen isi an. La kounye a m pral lakay mwen. M al fini sa m gen pou m fini. Rete branche. Ok? M ap pran nou back. M pa konn si lè m fin benyen oubyen kilè men m ap pran nou back.